Madam e mesye, bonjou, bonswa. M pral pale avèk yon zanmi ki an dirèk. Wè, zanmi pa m. Alo, alo. Wè, alo, alo, mwen la, mwen la. Wi, alo. Wè. Alo, bonjou. Bonjou, bonjou, bonjou. Sa k ap fèt la, kòman w ye? Nou menm, yon pil Ayisyen k ap viv la Tiki, soufrans lan di pou nou anpil. Nou ta renmen pou Leta ayisyen ta ede nou, men nan ki fason pou yo ta ede nou? Nou pa bezwen pou yo ede nou nan lajan. Annik, jan yo te fè l premyeman, yo te òganize, yo te ka òganize premye vòl la, yo te fè l pou nou. M ta renmen konsa tou pou yo te fè dezyèm lan. Paske, zanmi m, jan yo te fè. Alo, tande m, tande m. Alo, hola, tande m. Wi, tande m. Èske w ap tande m? Èske w ap, jis avan m panse l t ap nesesè e pou ta fè yon ti prezante w pou n ta konn kiyès k ap pale avè m lan la. Ah, dakò. Wi, yon lòt fwa ankò. Mwen, non pa m se Enòk. Non pa m se Enòk, m se nèg Gonayiv. Ok, Enòk. M se nèg Gonayiv. M fè etid mwen de kawo pandan Gonayiv. Epi, jan bagay yo te ye Ayiti, granmoun yo te vini fè m kite Ayiti, yo te fè m antre Latiki. Men se pa Latiki yo t ap voye m non, se Brezil m ta prale. Ajans ki t ap regle bagay la, li te di moun yo konsa, li t ap voye m Latiki, paske Latiki a, li t ap voye m Latiki. Latiki a pi enpòtan, paske depi m Latiki. Enhen, wè, fò tande m tou, wè. Li te fè n konnen tout bagay ap woz pou nou. Men ki non ajans sa a menm? Ajans lan se May, May. May, ok. Men aprè lè l fin voye nou Turquie, èske l pa janm kenbe kontak ansanm avèk nou? Bon m di w, nou si te pou kontak la, nou kenbe kontak. Mwen se mwen menm ki toujou chache kontak li. Men li toujou di nou, li toujou di konsa, li fè yon fason pou nou wè si nou ka rantre an Amerik. Li toujou di nou konsa li gen Beliz nan men l, li gen Meksik nan men l. Lè n ap di konbyen kòb li fè vwayaj yo, li di nou se 4000 dola ankò li fè vwayaj yo. Ok zanmi m. E èske w ka eksplike m kòman mòd de vi a ye pou nou an Turquie, kòman sa ye pou nou? Wi, men kòman vi a ye pou nou. Sa, m te antre depi nan mwa janvye. M te antre nan mwa janvye, janvye k pral vini an la ki pral fè m 2 zan nan peyi a. Men se kòmsi nou pa ka rete fè 2, m pa ka rete fè 2 zan ankò. Men bon, lè m antre nan mwa janvye a, depi w fin parèt sou viza 90 jou. Ok, 90 jou. Men 90 jou a, zanmi m, èske lè w gen viza, èske l pa renouvlab? Kòman, kòman? Èske viza a pa renouvlab aprè 90 jou a? Non, se ou menm ki pou al fè aplikasyon rezidans ou. E pa yo menm k ap rele w. Men, èske lè w fè aplikasyon rezidans la, lè w fè aplikasyon rezidans la, èske yo rele nou vit tou? Èske pwosesis la pa difisil? Èske pwosesis la pa konplike pou nou? Lè nou fè, lè n al fè aplikasyon rezidans la, gen yon dèle de 15 jou, yo ba ou, apre de sa yo voye yon SMS ba ou, kote pou al fè rezidans la. Men, bon m di w ankò, tande m, tande m, raple m non an, raple m non an kiyès k ap pale ansanm avè m nan. Non pa m se Enock, m se nèg Gonayiv. Ok Enock. Men, kòman nou fè pou n siviv, sa vle di pou n ka rasire manje nou, rasire lwaye kay nou, kòman n fè, kòman nou antann nou nan fason sa a? Bon m di nou, lè m te antre a nan janvye a, lè m te antre, depi lè m antre nan janvye a, pandan m antre nan minwi, nan demen maten lè m leve, nan lendi maten lè m leve, epi m di, o, gad yon peyi! Mwen di, en, peyi sa pa kote pou Ayisyen rete non. Li pa kote pou Ayisyen rete menm ditou. Men, m te nan yon vil ki rele Ensenyo. Men kounye a, m pa Ensenyo ankò, m nan lòt. Lè m rele Tenngazi. Pandan m parèt, m di konsa, o, sa pa yon peyi pou moun rete ladan l non. Kounye a, lè m ap mache, sikile nan peyi a, m poko janm rankontre ansanm avè Ayisyen. Se Oh, sa vle di, sa vle di, Enock, se yon peyi ki pa gen anpil Ayisyen ladan l? Non, peyi a, nèg yo te kòmanse antre anpil Ayisyen, men pou moman kounye a, Ayisyen yo fin kite peyi a nèt. Paske, paske, gen nan yo k al, paske, gen nan yo k al an Azi ale, gen nan yo k al antre an Azi, apre sa yo retounen Latiki ankò, paske an Azi a pi mal, an Azi pi mal ke Latiki toujou. Tèt chaje. Sa vle di, n ap andire anpil pwoblèm o Turquie, sa vle di si m byen konprann la, se vrèman yon veritab mizè pou nou, yon veritab lanfè pou nou ki ap viv o Turquie. Mizè, mizè, sa deplase ke mizè, mwen, sa pi mal. E si gen paran ki wè bagay sa yo n ap viv la Turquie, Moun sa yo, y ap tiye tèt yo, paske n ap dò, yo arete nou, y ap mete nou dòmi sou kapèt nou ye, sou kapèt nou ye, lè nou poko leve, lè nou poko leve, yo voye dlo sou nou. Oh. Bon. Gen menm arive gen Ayisyen menm ki pran rad yo, ki al touye, ki al touye tèt yo anndan. Sa vle di gen anpil Ayisyen k ap suiside tèt yo o Turquie? Wi, gen anpil Ayisyen, gen nan yo, yo ba yo, yo ba yo, lè yo mete yo nan prizon, si yo pa ba yo yon mwa, yo ba yo 2 mwa, yo ba yo 15 jou. Apre de sa, yo mande pou yo kite peyi a. Pou yo kite, pou yo kite peyi a, yo fè yo siyen tout tan pou si yo pa wè biyè ou achte a, yo konfime yo wè biyè a bon pou menm pou w ale, yo p ap lage w. E sa k pi, sa k pi mal la, pa gen nan yon peyi pou al fè tra, pou al pase pou al fè eskal. Pa gen. Paske tout peyi, peyi an Espay, lè m t ap vini an, se an Espay ki te ouvè, an Espay vin fèmen, li vin mande viza tranzit, li vin fèmen, ou pa ka jwenn viza. Almay te vin ouvè ankò, Almay ankò menm jan. Men Kolonbi la menm te vin ouvè, men kounye a Kolonbi mande viza tranzit, sa vle di ou pa ka jwenn li. Ben, zanmi m, Enock, Enock, fò w fè yon ti tande m tou, wi, fò w fè yon ti tande m, fò w ban m le soin pou m ka poze w kèk kesyon tou. Ou konprann, Enock? Wi, nou pa gen pwoblèm, frè pa m. Ok. Sa vle di fò m ka pale w byen pou tou konnen. Wi. Dayè, yèswa m t ap pale ansanm avèk yon moun, yon responsab, li di m, sa k fè peyi sa yo fèmen pòt yo, pa vle nou fè tranzit lakay yo, lè nou pase lakay yo, nou tou rete, èske se vre sa moun nan di m nan? Lè nou pase, bon, bon m di w, wi, vrèman vre, paske peyi a ouvè, se pou, se pou touris, li pa ouvè tankou se pou rete, se pou pase. Vin chache. Paske sa fè m, sa fè m di w sa, paske peyi a, men kòman yo ye, peyi a pi mal ke Ayiti. Peyi a pi mal ke Ayiti. Jan m wè, zanmi, Enock, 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 jan m wè Ayiti ye la, ou di m peyi sa pi mal ke Ayiti. Èske, o pwen, o pwen de vi sekirite, èske gen anpil sekirite o Turquie? Bon, wi, gen anpil, gen sekirite la, gen anpil sekirite. Si se pou sekirite a, gen sekirite. Ah, bon, ok. Men, lè nou pran taksi nan men, nan men chofè yo, pou y al depoze nou yon kote, lè nou poko rive, lè yo rive nan matye wout yo wè nou poko rive, epi yo kanpe machin yo, yo mande nou touche. Lè nou di non, nou poko rive, yo gen nan yo ki mache avèk kouto, yo rale kouto, yo mande nou touche. Oh, tèt chaje. Nou bay kòb la. Ou konprann? Sa vle di n ap, y ap fè nou anpil abi o Turquie, anpil mechanste. Wi, anpil, anpil abi. Bon, patwon travay yo, lè nou travay, lè nou travay ansanm avè yo, pafwa gen nan yo, lè yo di men tan kòb n ap travay, lè nou, jou samdi a rive pou yo peye l oubyen lè mwa a rive, yo pa peye nou kòb sa. Lè yo sispèk, yo konnen, yo mande nou pou nou gen rezidans, epi yo pa vle renouvle rezidans pou nou. Lè yo wè pa renouvle rezidans, yo rele polis. Yo rele polis, lè yo rele polis la, ou menm ou pa gen, ou pa vle al pase travay nan prizon. Ou jis ou kite kòb la, oubyen tout sa yo ba ou a, ou asèpte ou pran. Mwen m ap di w sa mwen, lòt jou m fè pri avè yon patwon travay. Mi, lè m gade, misye ban m kòb la. Lè m konte kòb la, m wè kòb la pa sa. Lè m al retounen nan travay la, m al di misye sa, misye pa la, misye gentan fèmen biwo l, gentan fèmen tout bagay epi l al. Nan demen sa, nan demen samdi, lè m ale, m al di misye sa, misye annik, misye di m non. Misye di m se kòb sa l ap ban mwen. Ok. Kòb sa l ap ban mwen, li ban mwen an, m tou konn vre, paske m gentan konnen yo. Depi yo di yon bagay, ou rete pale ansanm avè yo, yo tande se kou yo gentan voye sou ou. Yo gentan Sa vle di, voye sou ou anvan. Moun sa yo, moun sa yo vrèman rasis. Èske se sèl nou menm kòm nwa k ap viv lòt bò a? Èske pa genyen dè Afriken k ap viv o Turquie tou? Non. Wi, gen gen Afriken. Menm Afriken yo menm pa ka rete. Ah, ok. Afriken yo pa ka rete, gon pwoblèm, gon pwoblèm kay menm. Bon, si te pou, si te pou kay la menm, ou p ap jwenn nwa, e pa, ou p ap jwenn yon blan ap lwe nwa, nwa kay fasil menm. Tèt chaje. Sa vle di moun sa yo vrèman rasis anvè nwa.